Hello, hello, welcome to my channel YouTube Babosel Technology. Nou pote yon nouvo tutorial pou ou kote ke nou pral montre ou kisa pou fè pou anpeche moun mete w nan gwoup WhatsApp. Donk, ou konn rete konsa, epi pandan ke ou rete san ke ou pa atann, ou gen dwa gen anpil okipasyon, ou gen anpil travay pou fè, epi san ke ou pa atann ak sa, yon zanmi ou, yon moun ki te gen nimewo w, oubyen l jwenn nimewo w yon kote, epi l jis pran w, li ajoute w nan yon gwoup WhatsApp san ke ou menm ou pa menm atann ak sa. Donk, nou pral montre w la bagay trè fasil e metòd pou itilize, kisa pou fè pou anpeche moun mete w nan gwoup WhatsApp san ke se pa ou menm, san ke se pa otorizasyon. Si toutfwa moun nan ta vle ou antre nan yon gwoup WhatsApp, e l ap gen pou l voye link lan ba ou, epi pou l valide gwoup lan avan, si toutfwa ou menm ou enterese pou antre, apre w ap antre. Donk, si w fèk vini sou chanèl sa, ou fèk tonbe sou videyo sa, n ap di w ke sou chanèl sa, nou pale de teknoloji, reparasyon, dekodaj telefòn selilè. E donk, si nou ale nan apwopo la, e apwopo de chanèl lan la, donk ou wè sa se deskripsyon chanèl lan, ki di repair phone, unlock phone, unlock FRP bypass, hard reset. Donk, ou menm ou kapab al gade yo, ou kapab al vizite pou wè tout sa ke nou di yo la. Donk, nou gen yon seri de videyo ke nou gentan lage deja. Nou montre kòman pou reset telefòn, retire FRP bypass, Google account, hard reset, tout sa yo, montre w kreye de chanèl YouTube, plizyè chanèl YouTube avèk yon sèl email, plizyè lòt videyo. Donk, epi nou klase yo nan fason pou pa pèdi tan w kou l ap chèche videyo. Nou fè yon lis de lekti pou ou, kote ke nou klase videyo, nou mete yo, chak videyo nan yon pati. Si toutfwa ou menm ou vle ale gade yon videyo, ou kapab al nan lis de lekti an, epi w ap jwenn videyo an trè fasil. Ok, donk nou pral pati pou sa ke nou pral montre w lan, ki se anpeche yon moun mete w nan nenpòt gwoup WhatsApp san ke se pa otorizasyon. Ok. Nou soti la, donk nou prale sou WhatsApp. E pandan ke nou rive sou WhatsApp, sa se WhatsApp nou k la, ou menm si w gen WhatsApp GB, e ou kapab wè WhatsApp ou se konsa l ye, e ki gen meni sa yo, lè w klike la, k ap gen bann meni sa yo ladan l. Si se WhatsApp GB ke w gen. Ok, donk, nou prale. E pou anpeche moun mete w nan gwoup WhatsApp la, n ap klike la, 3 ti pwen sa yo. Nou wè, nou sot wè kote m klike an, la, adwat mwen, plus d'options, e m klike la, epi m ale nan paramèt. Donk nou pa al twò vit, ok. Nou vini la, konfidansyalite, kote ki make kont lan. E ok, nou klike la. Apre sa, nou vini sou konfidansyalite. N ap wè kote ke la, anba la, men pati sa ki make gwoup, nou wè kote ke l di tout le monde. Ok, tout le monde. A vle di la, nenpòt moun ki pa gen, lè m klike la, nenpòt moun, lè l sou tout le monde lan, nenpòt moun ki gen nimewo telefòn mwen, li pa bezwen nan kontak mwen, li kapab ajoute m nan nenpòt gwoup WhatsApp. Nou wè kote ke l di, qui peut m'ajouter à des groupes. Sa vle di kiyès ki kapab ajoute m nan gwoup, nenpòt gwoup. Èske se tout moun? Èske se kontak mwen yo sèlman m genyen sou telefòn mwen an? Oubyen èske se pèsòn? Oubyen, a vle di, pèsòn moun pa kapab ajoute m nan gwoup WhatsApp. Wè, l di, les admins ne pouvont pas vous ajouter à un groupe, pourront vous inviter en privé. A vle di, lòske mwen menm, donk, li sou tout le monde la, tout WhatsApp ap sou tout le monde. Donk, m p ap mete l sou mes contacts, m pa vle moun ki nan kontak mwen yo mete m nan gwoup WhatsApp, m pa vle pèsòn mete m nan gwoup WhatsApp. Ebyen, m fè tèmine, m aktive l. La, ban m retounen sou li. La, pèsòn moun pa kapab sou pèsòn, tèmine. Changement du groupe, changement, m ap retann li. Entènèt la yon ti jan lan. Ok, se akoz entènèt la koz li pa ko mache la, nou wè li make changement. Ok, donk, sa ke m t ap di an. Wè l make échec de la mise à jour, mise à jour. Li di m échec, donk li pa aktive. Li di, les admins ne pouvont pas vous ajouter à un groupe, pourront vous inviter en privé. A vle di, E moun ki admin nan gwoup yo, yo pa kapab ajoute m, men yo kapab voye link gwoup lan ban mwen pou yo di m, men kisa gwoup lan pale, deskripsyon gwoup lan, si toutfwa mwen menm mwen enterese antre nan gwoup sa. Donk, se konsa. Se sa ke li di m la. Donk, lè m mete l sou pèsòn nan, epi m fè tèmine, donk, m kwè ke l aktive la paske l make gwoup pèsòn. Donk, bon, m fè yon ti bak, e m ka fè yon ti reprann pou nou. M di se 3 ti pwen yo la plis, epi m fè paramèt. Aprè ke m fin fè paramèt, m fè kont la, epi m fè konfidansyalite. E nou wè toujou l make chajman. Donk, nou wè li di échec de la mise à jour des paramètres confidentialité, veuillez essayer plus tard. Sa vle di, entènèt mwen pa twò bon la, sa koz ke li pa kapab pase. Donk, nou wè la, se menm jan an, li di m la, pèsòn, lè m mete, donk, si m ta eseye mete l sou kontak mwen, sa vle di se sèl moun ki kontak ke m genyen yo ki kapab ajoute m nan gwoup. Donk, se menm jan, sa vle di si moun nan pa gen kontak mwen, ou p ap kapab mete m nan pyès gwoup WhatsApp. E se menm jan an, m te di, enben, bon, li pa vle aktive, se akoz entènèt. Donk, lè m mete l sou pèsòn nan, sa vle di personne ne peut pas m'ajouter à aucun groupe WhatsApp. Donk, e se sa ke m te vle montre nou, kòman ke ou ka anpeche yon moun mete w nan yon gwoup WhatsApp. Donk, e se vrèman enpòtan ou menm ki te enterese de videyo sa, videyo sa. Donk, li toujou di m echèk, e sa k pase, li pa vle pase. Donk, m ap fè l yon lòt lè, mwen menm. E ou menm ki enterese avèk jan de videyo sa yo, donk nou di w nou pale de teknoloji, reparasyon, dekodaj telefòn selilè. Donk, ou kapab tonbe sou yon videyo, se montre n ap montre w unlock yon telefòn, retire FRP bypass oubyen de teknoloji. Donk, pa enkyete w, se sa ke chanèl sa pale, li pa pale lòt bagay, se teknoloji epi reparasyon, dekodaj telefòn selilè. Donk, ou menm ki t ap gad videyo sa, nou di w mèsi, e nou di w si w pa t ko abòne, abòne ansanm avèk chanèl lan, e klike sou abòne oubyen subscribe, e peze ti klòch de notifikasyon, mete l sou tout oubyen all, pou w kapab pa rate pyès notifikasyon oubyen pyès videyo ke nou menm n ap lage. Donk, se te Babou Sèl Teknoloji, nou te kontan pou n te fè tutoriel sa, pou n te montre w. Donk, bye bye, à la prochaine.